Maten m bwose m la menn, so m poko wè anyen non. M gad kilè l ye la. Gentan midi. Al jwe yon game la. Gèt. Hey, bèl demwazèl. Ey ou a. A kiyès ou vle pale? Kòman sa chéri? Kòman sa chéri? Ou gason ye w ap di kòman sa chéri? Sa w te vle m di w? Bon m gade w de la tèt o pye. Epi w avanse twò pre m tou. Oh. Kòman sa chéri? W ap di ey lady kòman w ye? Oh! Jun, talè, talè, talè! Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retounen nan kò, retounen. Ou konn sa m di w la? Repete aprè m. Ey lady kòman w ye? Yeah, wè la a w ap pale. Oh! E tout dega sa l fè la? Gade tenten! Pale pou mwen. Trex? Poze dò. Tout sa pou n pale. Ou konprann sa m di w la? Ok, m konprann. M pa t panse konsi yon bad gyal ou te ye non. Yeah, kounye a ou ka pale. Yeah, sa k genyen Lady? Poze. Pandan de sa, m twouve w vrèman atiran. Vrèman? Yeah. Ou pa mal tou non. Vrèman? Ok. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok. Wè sa? Ou pale de sa kijan w rele? An palan de sa kijan w rele? Yeah. Ou gason ye menn. Ah monchè Trex, pa fistre m mwen. La m ap pale ansanm avè w antanke gason bagay. Ou gen pou di antanke gason, w ap pale ansanm a yon fi, ou gen pou di, yo Lady ban m non. Ou konprann sa m di w la? Men, jan m ap gad la, ou genlè pot yon ti koulout. Ou pa janm konnen. Ou panse m ta pral pran tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye! Oh, rete. M ap pale avè w antanke gason cheri, w ap vin pa, oh. Ou pa ka gason, kòman w ye? Qu'est-ce que c'est ça? Oh! Ebyen, dezole, Trex. Ou pa rive sou mwen non. Lady, kijan w vle li? Jan w vle l la. Kan m fin di w kòman m rele, ou pral kòmanse menm ti bagay talè a tolalito. Non, Lady, n ap pale, ann pale, ann pale, ok? Se yon deba n ap fè. Ou ka rele m Jessica. Jessica, mwen ou ka rele m Ti-Nelson. Ok. Ou mande sa ki bò w rete menm nan blòk la la? Mwen pi ba la wi, poukisa? Non, m jis mande w. Padon, m panse men nou ta pral mennen m lakay mwen wi. Ou ta renmen non? A pye w la? Sa a non. W ap fè de pye w tounen wou moto? Si w vle, m ka menm pote w sou do m. Oh! Alon charmant papa. Pwoblèm yo miltip. M ka ale kounya mesye, solèy lan cho nan tèt mwen. So, li di m pa gen pwoblèm ou ka ale non, men avan tou w ap mete sa mwen. Sa m ap met pou ou an, silvouplè? Wè sa li kontak la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Telefòn mwen pa gen nimewo non, domaj. Pa gen nimewo. Si lè m te rive sou ou ou te vire tèt mwen, m te ka ba w nimewo m vre wi. Ou pa fè pwa pou mwen. Se tchou Bondye! Mwen te pa patizan!